Ou wè jodi a, m pa vin pale anpil. Tout moun konnen Richardson ki la, ok? Richardson. Wi, chèf la, pale, pale, pale. Kenbe la, sòlda. Ou wè jodi a la, m vin pale. M pa nan pale anpil. Mwen nèg yo enpoze m fonksyone nan peyi a, mesye. M se sèl, wè, m se sèl, mesye, m se sèl nèg ki pa janm pale anpil. Tout moun konn sa m peze. Tout moun konn sa m ye tou. Ou konprann? Tout moun konn sa m ye nan geto a. Ou konnen tout moun konn sa m ye. Silans, silans sòlda. M ba w pale, chèf ap pale ou rete ou menm ou cho. Tout moun konn sa m ye. Tout moun konn sa m peze mwen menm. Nou konnen mwen menm, lè m ap fè yon bagay, m annik fè l m fin a sa. M pa nan pale anpil. Ou wè jodi a m ap di nou yon bagay. Nou enpoze m fonksyone. Nou konprann nou enpoze m fonksyone. E sèl mwen menm ki janm di w, nou pa janm tande m pale non, nou pa janm tande m pran radyo. M toujou poze m. Mwen n ap fè dega, n ap fè rara nan lari a. Nou enpoze m fonksyone. Kòman nou enpoze m fonksyone a? Gade, kot zam mwen? Hein? Mwen menm wè la, m pa mache a anpil zam la. A 2 ti manch m mache sèlman. Men yo, bib mwen. Bon, bandi pa nan sere figi yo menn. Wè, sa e bib mwen. Se avè l m fonksyone lè m gen pwoblèm. Sa e liv mwen lè m anvi li. Nou enpoze m fonksyone nan peyi a, mesye. Nou enpoze m li, nou enpoze m al lekòl, mesye. Nou konnen m pa pale anpil mwen menm. M pa janm pale anpil. Sa w ap fè la ou menm? Retire bagay sa nan tèt ou menm. E, ou pa pale anpil ou menm. Men, al etidye. Ou konprann? E sa a sa yo n fonksyone a 2 zam sa yo menm. 2 ti bout manch. Sa yon manch long, sa yon manch kout. 2 manch, sèl manch sa yo n genyen nou menm. Nou pa sèvi a lòt gwo manch. Se pa vre sòlda? Wi. Retire bagay sa nan tèt ou. Ou potko, ou, e pa talè ou sot lekòl? Wi. Menm pase ou pa ka pase nan lari a. Non. Ou poko konn leson an? Non. An men men liv ou, al etidye. Mwen m pral fèmen tèt mwen nan chanm nan la, m pral priye Bondye. Nou, m pa pale nou wè m pa pale anpil. Beni swa Letènèl ou menm ki fin gad videyo sa, ou wè m pa pale anpil. Alelouya.